Bonjou, bonswa, se Katana ki tounen back avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo sa se Avan m ta fè videyo sa, m ekri tout sa m gen pou m di yo nan yon kaye. Kaye sa li menm li vrèman enpòtan. Videyo sa, se kòman ou menm gason kapab konnen lè ke yon fi vini, mennaj ou, madanm ou, lè ke l vini, ok. Men avan tou m kòmanse, m ap mande pou kapab abòne ak channel la, klike sou klòch notifikasyon, pi pataje, like, kòmante, ok. Ou pa konprann yon bagay, kite kòmantè a pou mwen, ok. Katana ap reponn nou. Ok. Gen de fi, lè yo vini, yo vini tankou yon wobo. Paske gen anpil lè yo vini, yo pa konn lè yo vini, piske yo pa fè bri. Yo konn vini tankou yon wobo, ok. Gen tou konn vini, yo jis, yo gouye rapid, lè ap vini, ok. Gen tou lè yo vini tou, yo dechire moun nan, ok. Yo met dan sou gason an, ok. Yo met dan sou gason an. Yo dechire tout dra, yo rale dra, ok. Epi, yo gon jan yo ye, y ap transpire. Li vrèman enpòtan pou konnen fanm ki nan men w lan, ki jan l vini lè w ap koupe l, ok. Li vrèman enpòtan. Mezanmi, videyo sa li pa pou timoun, ok. Li pa pou timoun. Ou sipoze konn ki jan mennaj ou, madanm ou vini. Li vrèman enpòtan e se yon bèl bagay lè ke ou gen yon fi. Lè ke madanm ou, ou koupe madanm ou, madanm ou vini. Se pi bèl bagay ou te ka fè pou yon fi. Mwen menm, mwen renmen lè m vini. E mari m toujou konnen lè m vini. Wi, li toujou konnen lè m vini. E mwen lè m ap vini, m stipid anpil. M stipid anpil! Ok. Menm jan ke mari m konnen lè m vini an, ou menm gason, fò w ka konnen lè madanm ou vini, ok? E fò w ka fè madanm ou vini. Se pi bèl kado ke w ka bay yon fi lè ke l vini. Pa sèlman satisfè tèt ou. Pa sèlman kon w vini epi w fini. E lòt la li menm, li pa bezwen vini tou. Li pa bezwen konn sa k dousè vini an. Fò l konnen, fò l konnen. E sa k fè mwen m a mari m. E nou de k ap viv. Paske depi l ap koupe m, fò m vini. E lè m vini, mwen stipid anpil. Mwen stipid anpil. Mwen fè anpil bri. Mwen chifonnen l anpil. E l renmen sa, l pran plezi nan lè m ap vini tou. E l toujou ap anmède m. Aprè, pou l ap di m kòman m te ye, bagay sa yo. Epi mwen pou m ap ri. S on bèl bagay, ok? S on bèl bagay. Ok. Kòman w pral fè konnen lè yon fi vini? Gen de fi, lè ke y ap vini, yo gouye rapid, ok? Yo gouye rapid. E yo konn vle se yo pou ki gouye sou gason. E gen, w ap wè yo tou, swa yo chifonnen kabann nan anpil, ok? Yo chifonnen kabann nan anpil. Yo gouye anpil sou peni an. Ou konn wè y ap fwote, fwote sou peni an, ok? Fwote sou peni an. Lè sa a, fi a li menm nan, l ap vini, l ap vini. E dèfwa tou, ou wè fi a, lè l ap vini, li k ap chèche pòz li. L ap chèche pòz li pou l vini. Paske vini an li menm nan, li se yon bagay ki vrèman, vrèman bon, vrèman bon, ok, vrèman bon. Ok, kisa ankò ou kapab wè lakay fi an lè l pral vini? Men gen de seri fi ki toujou ap di konsa, oh, M pa renmen lè w koupe m di. Lè w koupe m di. M santi l reponn anba kè m, li fè m mal. Pale de pakèt bagay di, dat, det, bagay sa yo. Wè fi sa? Fò m di w gen fi ki toujou ap di yo pa renmen lè koupe di. Fi sa li menm se di pou koupe l pou l vini. Ou wè lè l ap vini? Pandan ke w ap koupe l byen di. Li pa santi l non. Li pa konn anyen. Li pa santi anyen. Ou mèt t ap demonte matris li, li pa santi anyen. Okontrè, l ap ouvri pye l pi laj ba ou pou fouye peni w. Pou fouye berejèn ou. Pou koupe l. Wi. Gen anpil fi, anpil fi. Konn tande ap di konsa, oh, ou koupe yo di, ou koupe yo di, ou koupe yo di. Fò koupe yo di pou yo vini. Menm ke apre, apre lè w fin koupe yo, y ap santi ti doulè, ok, wi, y ap santi ti doulè. Men gen de fi pou koupe yo, pou yo vini, fò w demonte matris yo, met atè. Se pa yon mal li ye medam. Se pa yon mal li ye, si m di l konsa, men anpil nan nou vrèman vre, fò matris nou demonte pou n vini. Paske tout fi pa vin menm jan. Tout fi pa vin menm jan, ok? Tout fi pa vin menm jan. Ou ka wè fi sa li menm nan, fò koupe l swa, fò koupe l dousman pou l vini. Men gen de seri fi, fò koupe l di pou l vini. Fò demonte matris li pou l vini, ok? Gen anpil fi konsa. Kòm m te di nou se... M te ekri yon pakèt nan papye, nan kaye. Pou m te esplike nou, ok? Paske se yon sijè ki vrèman enteresan. M pa t vle bliye pyès detay, ok? Gen fi tou ki renmen lè w ap peze l, mòde l, ok? Wi, gen fi ki renmen lè w ap peze l, mòde l. Pou l ap gouye. E gon jan w wè l ap gouye cheri. Konnen l nan wout l ap vini. L ap vini. Konsa tou, gen de fi se yo k ap peze w, k ap mòde w. L ap kòmanse mete pla men l sou ou, ok? Lè sa bon feeling, bon feeling nan. Bon feeling nan monte l. Epi l gon gouyad. Li gon gouyad ki pa nenpòt gouyad, ok, anba mouda l. Epi, li gon fason l ap rele, l ap bouje kò l la. Fi sa li menm, li vini. Wi, li vini. Paske tout fi pa vin menm jan, ok, tout fi pa vin menm jan. Gen yon fason k ap wè fi a li menm l ap vini. Tankou si w wè li gon jan li t ap fè ti alsiyis. Ti alsiyis konsa konsa, bagay sa yo. Apre sa w wè alsiyis li chanje. Kòmanse ap ranni. Gen fi ki renmen sa nan. Ki renmen ranni. Ki renmen ranni, ok. Se pa yon mal li ye non. Sa vle di se fason ke li menm li fè alsiyis pa l, ok. Se fason ke li fè alsiyis pa l. E nan alsiyis li, jan w wè l rele avèk yon raj, la fi sa li menm li vini, ok. Ok. Gen fi tou, w ap wè pwent tete l vin an ti jan di, oubyen w ap wè kò l fè chè de poul. Tankou san l sezi, kò l fè chè de poul, bagay sa yo. Li ekspire fò, w ap santi kè l ap bat fò, souf li ap vrèman fò, ok, souf li ap vrèman fò. Epi kè l ap bat fò. Gen fi, lè l vini se konsa li ye. Li transpire anpil. Pi ou santi li sou yon presyon. Lè sa ou konnen fi sa li menm, li vini. Mesye fò ou kapab konnen lè moun ki nan vi w lan Li vini. Lè w koupe madanm ou, se bèl bagay. Lè l vini, e fò w konn lè l vini tou, ok? Fò w konn lè l vini, se yon bèl bagay. Se pi bèl kado w ka fè moun ki nan vi w lan, ok? Se pa sèl ou pou vini. Fi an li menm, fò l vini tou. Se yon bèl bagay, ok? Yon bèl bagay. Ok! Yon lòt fason ankò, li kapab vini. Se yon bagay ineksplikab, ok? Ou ka wè bouboun li, bouboun fi an tankou l ap ouvri, l ap fèmen, pi l ap kenbe peni an, l ap ouvri, lè peni an anndan l. Gen gason ki konn pè, konn pè sa. L ap kouri retire peni yo. Sa pa yon pwoblèm, ok? Sa pa yon pwoblèm. Dèfwa ou wè peni an, fi an, bouboun nan ap kenbe l, bagay sa yo, sa pa yon pwoblèm. Se fason fi an pou l vini, ok? Sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. Se vini l ap vini, ok? Li nan bon feeling ni lè sa, ok? Li nan bon feeling ni pou l vini. Yon lòt fason ankò, ou ka wè fi an vini. W ap wè kou fi sa, w ap wè kou fi a di. Tankou w ap gade kou l mou. W ap wè l ap transfòme. Gen moun ki renmen fè bagay, ki renmen fè bagay pou l ap transfòme, ok? Pou l ap transfòme. Gen moun ki renmen fè bagay nan nwit, nan fè nwa. Eseye limen limyè lan pou w wè jan l ap, jan l ap fè. Gen de moun, gen de fi k ap vini. Li di w etenn limyè an wi. Li di w etenn limyè pou jan l ap fè, ok? Pou jan l ap fè. Li di w etenn limyè an. Epi lè konsa w ap wè l vini rapid, avèk yon rapidite. Pandan w etenn limyè, li kapab timid, paske jan li vle deplwaye kò l, pou l gouye, pou l fè asiz. Ok? Lè l nan bon feeling nan, li oblije di w etenn limyè lan. S on bèl bagay. Wi, s on bèl bagay. M panse ke, m panse ke, si ke m pa di tout fason yon fi ka vini, m panse ke ou menm k ap gade l, si w ka ajoute kèk fason fi ka vini, kite yon kòmantè pou mwen, ok? Kite yon kòmantè pou mwen. Lè fi vini s on bèl bagay, yon bèl bagay, bèl bagay, se pi bèl kado w ka fè l. E mesye yo, aprann konnen, aprann konnen lè madanm ou vini, ok? Aprann konnen lè mennaj ou vini. Mwen menm fè eksperyans lan, m ka di w s on bèl bagay, s on bèl kado. Ou vini tankou, tankou s on bagay ekstraòdinè, tankou s on bagay waw, ok? S on bèl bagay. M ap kite nou la, m panse ke pwochèn videyo a se pou byento. Avan m fini, m ap di nou abòne ak chanèl la, klike sou klòch notifikasyon pou n kapab jwenn tout videyo Katsana gen pou l lage, paske Djakout la li menm li vrèman chaje e n ap jwenn anpil videyo, ok? A la pwochèn, bizou!